Direksyon depatmantal Nò PNH a bay sou bilan operasyon ki mennen yè jedi 13 jiyè 2023 nan Limonad, nan kad ankèt lapolis ap mennen sou asasina Emmanuel Michel. Nou sonje komèsan sa ki resaman asasine nan Limonad pa dè bandi. E efektivman, donk yè maten vè 4 è, e lapolis, espesyalman anketè SDPJ yo, yo fè yon operasyon nan Limonad, e malerezman ki sòlde pa 2 endividi ki mòtèlman blese e yon zam ki sezi avèk 5 telefòn tou. E 2 moun ki mòtèlman blese yo se Justima Geraldy alyas Jeje e pafwa tou yo rele l Christopher Desroches. Donk selon enfòmasyon nou genyen o Kap Ayisyen li fonksyone sou Justima Geraldy alyas Jeje. Lapolis arete l plizyè fwa deja sou non sa. Men selon enfòmasyon ke madanm ni bay e lòt moun bay, donk li fonksyone tou sou non Christopher Desroches alyas Badio nan Limonad. Donk li mòtèlman blese nan echanj de tir avèk lapolis. E gen yon lòt tou ki te akonpaye l ki se Ti Gigi ensi koni ki mòtèlman blese tou nan operasyon an. E okou de menm operasyon sa, lapolis arete 3 lòt endividi ki se Dieullade Lebreu ki gen 25 an, e Stephanie Alcius alyas Fafane ki gen 19 an, epi Isny Clément alyas Nini ki genyen 22 zan. Kòm nou ka gade, zam sa a n ap gade la, donk se zam ki te an posesyon sispè yo e ki t ap fè echanj de tir avèk lapolis nan moman ke lapolis t ap tante pwosede a arestasyon yo an vèti de manda ke li te genyen de lajistis swit a asasina komèsan Emmanuel Michel. Ki dat manda te sèvi yo te di? M pa gade dat yo, men dat yo, yo fèt aprè asasina. E bon, lapolis t ap mennen ankèt sou sa e li te lokalize yo, avèk kolaborasyon popilasyon an tou, li te lokalize yo e finalman, yè jedi maten, li t al fè yon operasyon pou te pwosede a arestasyon yo. Efektivman, selon enfòmasyon ke lapolis resevwa, donk, Se Justima Gerardy alyas Jeje e plizyè lòt ki te ansanm avè l, ki ta fè pati de gang Aji Vit tou, ki ta komèt krim sa. A tèl pwen ke te gentan gen manda ki te emèt kont yo pou sa. Operasyon an fèt Limonad menm. Nan ki zòn? Egzakteman. Yo te nan echanj de tir avèk lapolis e yo te itilize zam sa ke nou ap gade a. Nòmalman se 3 fi e ki se ta va madanm mesye yo, e ke lapolis arete yo pou poze yo kesyon. Donk, m pa konnen kisa yo di sou sa, kòm ou konnen l'instruction est secrète, donk m pa vrèman vle di twòp bagay sou sa. Men sof ke yo afime ke se de nèg ki, se de bandi, mari yo se bandi, e yo gen zam, a tèl pwen ke gon sak zam yo ta di m ki nan men yonn nan yo ki gentan pran lafwit, ki se ta Khalifa ensi ke lapolis ap chèche. Efektivman, donk, envestigasyon yo ap kontinye. Donk, lapolis te gen dè enfòmasyon. Pa bliye ke, donk, lapolis pa arete de koupab, se de sispè. Donk, nou gen dè enfòmasyon ke se ta va yo menm ki se, ki ta otè materyèl krim nan. Donk, lapolis t al arete yo, wè sa k rive nan echanj de tir avèk lapolis, yo tonbe. E lapolis ap kontinye ankete sou krim nan pou, wi, tout sa n ap gade la, se de manda ke lapolis genyen. Wi, sof ke m p ap ka montre nou yo. Konbyen responsab? Nou genyen anviwon 4 ou 5 manda. Yo ta va enplike ladan, selon. Men manda sa yo pa gen okenn rapò avèk komisyon wogatwa ke pakè a bay SDPJ pou tande 7 moun e nan kad dosye sa a? Non, m panse sa se lòt manda ki te gentan emèt avan komisyon wogatwa a. Piske m ap gade dat la la, mwen kwè ke se le 8 ke manda sa emèt. Konbyen sa yo fini? Aben, mwen remèsye n pou kolaborasyon nou e m ap remèsye popilasyon an tou pou kolaborasyon l e m ap kontinye mande li pou li kontinye kolabore a lapolis, kontinye kenbe men a lapolis. E lapolis ap toujou rete fidèl a misyon ni pou nou kapab pèmèt ke tout moun vake libreman avèk okipasyon.